M pa janm wè pi bon non mesye. Bagay yo rèd nan peyi sa wi menn. Bagay yo rèd anpil menn. M pa janm wè misye menn. Oh, sa misye ap vini menn. Oh, Pipo, Pipo, al pase, al pase. Yo menn, sa k pase menn? Ah, m poze plat, m poze plat nan peyi a menn. Yo menn, ou konnen menn, yè m achte telefòn sa menn, li pa vle limen. Ah, w ap di la. Bon, yè w achte li pa vle limen. Wi menn. An m gade m wè. Ou iPhone wi menn, ou pa wè menn. Sa w fè menn, sa w fè, sa w fè? Yo, ou pa ka tcheke yon nèg menn ki te ka fè l limen mwen menn. Oh. M gen bòs bò lakay la wi menn. Ben sa n ap fè, n ap rive bò kote l? Wi menn. Vin tou ale monchè. Ok. Ben ale. Oh, yo, misye la, ou ba misye menn. Bòs la, bòs la pase. Ye, ye, sa gen la mesye. Chita non mesye. Gen la men, ban mwen. Se a mwen li ye non menn, se pou misye. Yo, pou gen telefòn nan pou ou? Yo menn, depi yè m achte telefòn nan menn, m sa genyen m wè l pa vle limen. Kòman l fè pa ka limen menn? Bon e yè w achte menn. Wi menn. E pa son iPhone li ye menn. Wi menn. iPhone yo menn, depi w wè yo pa ka limen menn. E achte 50 goud papa t ap voye sou li menn. Fè yon plan megabay ouvè entènèt la menn, l ap ouvè wi menn. Depi w annik fè sa l ap ouvè wi menn. Mèsi wi patwon. Mèsi bòs la. Men kaka. Je suis mort. Je suis enterré.